Pè Jak non, depi maten m ap chèche l, m pa wè l. Pè Jak! Makomè! M pa wè w depi maten, m pa wè w. Ah, mwen m te la, m te fon ti, m te okipe makomè. Enben vin non. Ah, kòman w ye makomè? M te ka prepare ti kijan makomè? Wa. Kòman w ye menm? Ah, nou la titit. M t ap fon ti dòmi, m te sòti makomè. Kounye a mwen te la. Ou t ap dòmi? M ap fon ti dòmi makomè. M te kite yon ti bagay pou ou wi. Ah, vye kò a pa bon. A mwen makomè. M tèlman, nèg yo, vakabon tèlman fè sa kraze mwen. Mwen tèlman. Gad misye, gad yon bèl zokiki k ap vin la, m ap pran chans mwen la wi. Cheri, salut. Ah cheri, sa ka rive m pa rekonèt ou, se yon jou pou m rekonèt ou cheri. Ou pa ta renmen m rekonèt ou cheri? Yon bèl timoun tankou cheri, ou pa ta renmen m rekonèt ou? M pa ka manyen cheri. Sa k pa di w si e pa madanm mwen w ap ye cheri? Ou ka madanm mwen cheri, m ka manyen w cheri. Kote w prale cheri? W ap mache pou kont ou nan lari a cheri. M pou kò m w ap mache pou kò w cheri. Ou pa ta renmen m akonpanye w cheri? Humm poukisa cheri? Yon bèl timoun tankou w cheri, pa di ou pral mache pou kò w nan lari a cheri. Pa fout rele m cheri. Pa fout konn jalou. Pa konn jalou, pa rele m. Linda sòti makomè. M pa janm wè Linda non makomè. Non l pa sòti depi avan yè non. Enben kilè l sòti? E yè l sòti, yè l sòti. E yè l sòti. Poko Linda se kay ti gason l rete wi. Bonswa manmi. Kòman w ye? Bonswa Linda, kote w ye? Papa. Mwen pa gen bonswa m ap pran nan men w non Linda. Bonswa papa. Kòman w ye pa? M wè m byen, ou wè m byen Linda. Depi avan yè w sòti Linda. So mwen te konn pa t ap fè lekòl la papi sa te pran tan. Kisa? E men kot Linda kot kote rad ou te soti yo Linda? M te pase kot yon zanmi m mwen benyen kay mwen benyen kay zanmi m nan. Ou di m ale lekòl wè nou nou koze kounya ou vin avèk yon lòt rad Linda. Makomè men sa m t ap pale w la wi. Kòman ou fè sot lekòl ou pase kay zanmi pou chanje rad. Makomè men sa m t ap di w la makomè. Pase lakay li pou m te ka fè yon devwa manmi e sa k fè m te benyen lakay li a. Paske li te di m konsa ke m t ap pran twòp tan si ke m vin benyen lakay mwen m ap pran twòp tan. Ou bay pwoblèm wi Linda. Makomè wè ti fi sa map si l pa touye m map touye li tou wi makomè. Men poukisa ou pale anpil la papi si m di w. Men m pa pale anpil Linda m gen rezon pou m pale ou di m ale lekòl Linda. Ou jwenn mwayen ou vin ou pa wè li te sòti avèk yon sandal men lòt tenis men ou te di li tou de wòz. Men 14 fevriye gentan pase ou tou de wòz Linda. Linda pèdi nan men nou. Linda pèdi nèt wi kounya Linda kot ti gason sa wap koze a Linda. Mwen tounen kraze m map fout touye Linda. Ou madan t chanje wi map tann ou poum vin moutre w leson yo. Ou pa vin ou mèt ale wi. Nou antrave. Nou mele makomè ou mèt vin chita ou pa tande koze pa bò isi makomè. Mwen avan. Vakabon tèlman t ap chakaye m anba makomè, kò mwen tèlman fè m mal makomè. Pa bezwen di. Ou tande makomè, m pa bon menm, e kounye a m nan konba avè yo. Kisa? Nèg sa yo p ap kite w an repo? Makomè! Makomè, depi avan yè. Men m nan avyon kal avyon k ap desann avè m, l ap mennen m bay fanmi m yo la Repiblik Dominikèn. Bay poze bèl vwayaj, vwayaj malè. Menm sou sòl la la, Bianca lage m atè la, menm sou sòl la Repiblik Dominikèn nan la. Pral wè fanmi m yo la. Sa grave. Makomè ou mèt mete ti koze a wi. Ou mèt mete ti ji a mwen poko ap manje pase ti komè a te rele m li te di lap vini m pa konn ki pwoblèm ti komè a genyen nan wout. Kounya e pa dat. Dasou rele m, Dasou rele m, Dasou di m l ap vini. M pa konn ki pwoblèm li genyen. Men kounye a, men lòt la, li menm l ap fè m fè tansyon. Mwen di w sa, m di w si w okipe Linda, se ou k ap wè l. Mwen m pa santi m ka bwè ti kola ankò non. Ou mèt bwè, ou mèt bwè. Ou al gade pou wè kote w wè. Kote Linda? M ap vini, papi. W ap vini, lè pa dat ou antre Linda, pa di w vini m montre w leson an Linda. Ah papi, m konn leson an papi, poukisa w Ou di m ou konnen l, ou m te montre w li deja. Ou menm ou toujou gon radòt w ap fè, w ap di ansanm, w ap fè la Linda, mwen menm ki te pale ansanm avè w tande Linda. E kale pou kale, m pa renmen sa non papi. M poko bat ou se, m pral poze w 5 kesyon Linda. Depi w pa reponn mwen yo Linda ou pap nan nèg. M pa fò kisa ou wè men wap fout bat mwen Linda wap bat mwen Linda. Men kòman ou met chita pou bwè wi. M pa swaf non papi. Ou pa swaf? Men m tap kite w bwè toutotan w pa resite leson yo ban mwen tou. Ay papi. Epi sa. M konn leson an. M pa bezwen konn leson an. Nou pral pati, m pral poze w ti kesyon kounye a Linda. Linda, kanpe pou resite leson an ban mwen non. Se pa ou menm, sa w fè nou la menm? Sa w fè nou la menm? Ou fin di nou yon bagay menn pou nou fè, depi lè sa m pa janm, kote w ye menn? Ki tenten w fè la menn? Men w fè pè kraze tout tèt nèg yo anba a papa. Gade yon nèg mesye, se djounou ban m frape w tou wi menn. Ki tenten w fè la? Ou fin di nou pou n al kraze pè a pou ou menn, pou n al la, nou fin bat pè a, pou n al men pè a kenbe nou anba la, e pa gen mak pase pa mak pase nou anba la non papa. M te di n al wè pè a, mwen m pa di nou bat li. Ou pa, li pa, li pa madanm mwen li ye. An, a vle di, lè w fin di nou sa, a vle di, kounye a la e nou k lage tèt nou nan pwoblèm la. Si Jak te, si pè a te tiye nèg yo anba la, e sou kont mwen wi baz. Nou deplise nou paske m pa di n al bat, m di n al wè pè a. Ou tande? Al ba l yon presyon. Ok, m pral di sa pou w tande papa. Kòm pè a, e pa de la sa ki fèt, pè a gade anba pou mwen papa. Ok frè, pa gen pwoblèm. Nèg yo al ba pè a yon presyon. Shit man, nèg yo genlè ap kite pè a touye yo mesye. Jan ti vòlè sa di m bagay la mesye, bagay la genlè vrè wi man. Kèt man. Bagay la tris mesye, m pat voye nèg yo al atake pè a. M konn jan m konnen pè sa fòkè li nan mouda m pou pitit fi l la tou maten midi fon kout baton nan mouda l, fon kout kastwòl nan mouda m. Ou wè m la toujou patnè gras Bondye. Kolangyèt mesye, nèg yo al mouri la menm. M lage pye m papa, paske bagay sa li tris menm. Tito te chita pou yo fè w mal. Kòman se nan papi pou fè m mal? Linda premye kesyon Linda. Kòman s'appelle prezidan ki maltrete plis ayisyen? Abinader, Danilo. Non Abinader papa. Abinader papa. Ou kòman w fè di m Danilo, li pa de Danilo fin ale wi. Abinader papa. Papi Abinader kontinye. Il y a 3 peyi nan mond lan ki toujou an gè. Men gen youn nan peyi yo, tout jounen, tout jounen san ap koule ladan l. Ayiti papa. Ayiti papa? Wi. Sa fè konbyen m poze w? 2. Pou konbyen w rete? 3 papa. Genyen 2 peyi, non 2 pran banm lòt 2 peyi yo ki nan gè. E 3 peyi m te di w wi Linda. 3 peyi. Larisi. W ap pale fò wi Larisi ankò. Larisi papa. Sa fè konbyen? Sa fè konbyen kesyon m te poze w Linda? Sa fè 3. Banm lòt la. Depi w pa reponn li 5 m te di w depi w pa reponn li ou poko ap nan nèg. Ay papi. Gen yon zòn nan nan gen yon zòn an Ayiti pèsonn pa ka pase ladan l. Depi w pase ladan l y ap tiye w. Sa fè konbyen kesyon? Ou mèt chita. Linda sou kiyès w ap fè kesyon yo w ap fè ou pa reponn tout kesyon yo. Ou mèt al etidye toujou. Ou poko ka fè remèd. E pa t ap goumen avè w. M reponn tout kesyon an. Se konsa tifi sa rèd wi makomè. M pa reponn tout kesyon an. Men li ou. ki pou reponn lòt kesyon. Men liv ou. Ou mèt ale etidye toujou. E mwen ki pa vle w al nan kou. Mwen. Donk, wi pitit fi mwen. Mezanmi, wè makomè, men sa m t ap di w la makomè, men ti pitit la bloke. Ki kote w ye Linda? Woy, tonnè kraze m bon mwen menm lari a pa bon, on wout Matisan pa bon, Leyogàn pa bon, tout kote. Enben pitit mwen, ou pa jwenn moun ki pou mennen w pitit fi mwen. Ok pitit fi mwen, m ap priye w gras pitit fi mwen, tanpri pitit mwen, m ap priye Bondye, o Jezi de Nazarèt. Ok pitit gason m. Ki kote w ye la Matisan ou ye? Oh mezanmi, ok pitit gason Matisan pa bon, Vilaj de Dye pa bon men kounye a la pitit la ak yon malèt nan men l, oh Bondye. Enben pitit gason mennen l pou mwen non. Ok m ap tann ou pitit gason. Ok gason. Ou fout mete telefòn nan la Linda. Ou wè tèt mwen cho kounya. Ok m ap tann ou pitit gason. Papa poukisa w pa ka nan telefòn nan? Ou fout tele ou tande lòt la gen pwoblèm ou logo telefòn nan men. Men men sa k ap touye m nan men menm.